Salut, se Thalie, byenvini oubyen rebyenvini sou chèn mwen an. Mwen kontan ansanm avèk nou pou yon nouvèl fwa. E videyo sa se ap yon swit de avan dènyè videyo ke mwen te genyen sou chanèl la ki te pale de kijan pou w konnen kisa ki rèv ou, objektif ou, tou sa, paske yon moun pa ka rete san rèv, san objektif, kisa ki ap mennen w nan lavi a, k ap pèmèt ke ou pa pwokrastine, k ap pèmèt ou di ok, je dois me réveiller dans mon lit parce que j'ai des choses à faire ki vrèman enpòtan pou mwen. Donk vwala, si ke ou pat ko gade l, al gade l paske videyo sa se swit li, pou m kapab di nou, lè ke ou fin jwenn sa ke ou ta renmen vrèman fè nan lavi w, a savwa rèv ou, objektif ou, bi ou, il y a trois choses pour moi que vous devriez dire non, e se tout swit, se youn ou fin jwenn li, se 3 bagay pou kole ansanm avèk li right away, paske yo pa mache youn san lòt. Si sa enterese w, rete ansanm avèk mwen sou videyo a. Pa bliye like li, pataje l, e sitou lese kòmantè. Kòmantè yo se youn nan bagay ki pèmèt ke mwen konnen kisa ke ou renmen, kijan nou panse, ki jan de videyo ke nou renmen, e ki jan de fòma ki fè nou bokou pli plezi. Donk vwala, se pati. La première chose pour moi ke ou ta sipoze di non, se non au doute. Se youn nan pi gwo bagay ke ki egziste nan imen, paske premye moun ki baryè tèt ou se ou menm. Paske ou toujou ap doute de tèt ou, ou toujou ap di ke ou enpafè, ou pa gen ase de kapasite, tou sa, sa pa ou menm, gen moun ki fi fè l pi byen pase w, etsetera. Mwen gen yon bagay m toujou ap di, gen moun ki gen dwa gen plis kapasite pase w, li gen plis talan pase w, men ou plis pèsevere pase l, ou reyalize pase l. Donk, poukisa w ap doute de tèt ou? Nou konnen ap toujou gen moun ki pi bon pase w, ap toujou gen moun ki mwen bon pase w. Donk, sa pa enpòtan. Ap toujou konnen ke ou se yon moun enpafè, ou p ap janm gen tout bagay ansanm. Rezon pou doute de tèt ou a, li pa valab. Pa bliye ke nou tout ne enkonplèt. Nou toujou bezwen lòt bagay pou nou vin fè ke jan nou ta renmen ye a, jan nou ta renmen vin ye a, li fèt. Donk, se yon bagay, se yon pwosesis li ye. Se toutolan de objektif ou ap grandi, se toutolan de rèv ou ap vin meyè. Pa gen okenn rezon pou pa kòmanse. Sa ki konn pèmèt ke nou pa kòmanse, se dout. Donk, retire dout la lakay nou. Toujou mete nan tèt nou ke, yes, ce sont dans mes erreurs que je vais grandir. Si ou pa gen okenn anyen ki janm fè erè devan pou w konnen sistèm sa pa jan tout sistèm nan byen bati, pe enpòt nan travay ou, pe enpòt nan nenpòt bagay ke w ap reyalize a, si w poko janm fè erè ladan l, konnen w poko janm kapab grandi, paske se la ke ou aprann d'autres choses. Donc, il faut dire non au doute. La deuxième chose pour moi que vous devriez dire non, c'est non aux excuses. Oh mon Dieu, pa konn konbyen fwa mwen menm pèsonèlman ke m toujou konn ap bay tèt mwen eskiz, voici ce que ki fè ke m pa ka fè sa, ki fè m pa ka fè sa, et cetera. Osito mwen vin aprann ke m konnen ke sa se eskiz yo ye. Il y a des personnes qui ont beaucoup moins que moi, qui sont dans des difficultés beaucoup plus élevées que moi, ki ap reyalize des choses ke mwen menm mwen pa reyalize. Tandis ke mwen menm m se yon moun nan sans beni, m gen yon pakèt resous tout autour de mwen menm, epi tou m pa eksplwate yo paske m ap bay tèt mwen eskiz, m ap di, oh, j'ai pas ça. Ok, pafwa dan lavi ou konn pa gen de seri de bagay vrèman, men ou gen yon pakèt lòt bagay ke ou te ka mete a l'exploit pou kapab reyalize de seri de bagay, men ou just ap rete poze sou sa ke ou pa genyen an, paske sa se youn, sa ou pa genyen an, se premye bagay ou mete devan w pou di konsa, se paske m pa gen sa ki fè m fè sa. Se youn nan premye bagay ke nou tout toujou ap fè. Donk, il faut retirer ça, les excuses, di ok, j'ai pas ça, m ap eseye wè kisa m ka fè ansanm avèk sa ke mwen genyen an, paske c'est important pour moi ke mwen fè sa. Donc voilà, il faut dire non aux excuses. Les excuses, il faut vraiment les éliminer carrément de votre vocabulaire, puisque sa p ap mennen nou anyen, l ap toujou mete nou pi lwen rèv nou ke pi pre yo. Donk, osito ke nou wè nou pa gen de seri de resous, eseye al chache yo nan lòt kote, ou di mwens mande èd, tout sa. Il faut noter que nou p ap janm gen tout bagay nèt à la portée de nous-mêmes, se chache pou n chache yo, e si nou pa ka jwenn de fè ansanm avèk le peu ke ou kapab genyen an, fè l ansanm avèk li. Ou ka wè yon moun ki gen yon pakèt lajan, li pa gen ase brenn pou l dirije de seri de bagay. Se yon lòt moun li pran, li peye, li fè de seri, li fè yo, li fè, li peye pou l kapab fè sa ke li ta renmen fè a. Se pa san rezon ke lè yon moun gen anpil lajan, li gen yon konseye, li gen, non, se paske les ressources ne peuvent pas être accumulées d'un seul côté. Sa kaziman enposib, yon moun toujou ap bezwen moun, sinon Bondye pa t ap mete nou tout ansanm, li t ap mete yo chak grenn moun pou kont yo, et cetera, parce que on a besoin des autres. Il faut dire non aux excuses, c'est tout. La troisième chose pour moi que vous devriez dire non, c'est non aux relations toxiques. Bon, mezanmi, la, se youn nan pi gwo pwen m te kapab soulve pou videyo sa. Sa k fè sa? Les relations toxiques, ce sont des personnes que ou pretann ke se zanmi w yo ye. Pafwa yo se zanmi w, pafwa yo pa zanmi w. Ban m eksplike de sa. Lè yo zanmi w, yo toujou, yo bon, yo zanmi w, se pa fòt yo, yo pa menm rann yo kont de sa. Se par le simple fait que lè yon moun zanmi w, li toujou ap retire nan tan w, san ke w pa menm rann ou kont. Yon ti tèks WhatsApp detache w de sa w t ap fè a. Ou gen dwa sou telefòn ou, pa egzanp, paske nou tout n ap itilize telefòn nou, y compris moi menm. Se la mwen itilize, mwen ekri, m fè tout sa m gen pou m fè. Donk, pa rapò a ou just fè yon ti ekri sou telefòn ou, ou di mwens w ap fè yon rechèch, w ap li yon bèl dokiman oubyen yon bèl liv, yon zanmi WhatsApp di w, hi. Se zanmi w li ye, pa ènmi w ki vin detounen w de sa w ap fè a. Donk, vwala, il faut savoir mettre un frein. Mete yon baryè autour de ou menm pou pèmèt ke ou di konsa, hey, you know what, sa e sa m ap fè kounya. M te mèt, ban m dezaktive tèl, ban m dezaktive tèl. Ou mete WhatsApp mwen mute, ban m fè sa, epi m ap wè. Si se pa quelque chose d'urgent, ou moun pa deranje w. Ou gen dwa annik rete la, ou ap reyalize yon bagay, etsetera, yon zanmi vin lakay ou. Ou pa ka di l non, ou p ap resevwa l, tout sa, paske se malelve. Il faut dire non, tout, paske, ban m di w, lè w deplase, ou detache w de yon bagay ke w te konsantre pou w fè, pou w rekonsantre. Lespri pa kòmande jan nou panse a. Li bezwen tan pou w rekonekte ansanm avèk sa w fè a, pou w pran l egzakteman la ke w te mete l. Lè yon zanmi vin kote w, w panse byen l fè pou ou lè konsa? Non. Pa di moun pa gen zanmi, pa pale avè yo, etsetera. Men il faut donner un temps à chaque chose. Lè w kòmanse sou de seri de bagay w ap fè, ou sipoze di, hey, non, je peux pas te recevoir là maintenant parce que je suis vraiment occupé. Se yon bagay m te sipoze konn fè lontan de sa, m pa janm rann mwen kont de sa. Sa se pa, e pa dyab yo ye, se pa ènmi w ki dekonekte w de plan w, men se zanmi w. Donk, kijan moun ap fè atann ou ke se pa, se zanmi w? Il y a un temps pou al nan bal, un temps pou ale nan pwogram, un temps pou, men il y a un temps pour lire, il y a un temps pour faire ce que tu as besoin de faire, pour étudier, pou fè tout sa. Donk, limite zanmi w, limite moun yo, epi tou di yo sa, tu as besoin d'espace. Pa gen okenn moun ki reyalize anyen nan lavi a nan bri. Ou toujou bezwen ti espas pa w pou reflechi, pou mete ti bout panse w yo youn a lòt, e pa bliye toujou ekri yo. Sa, je vais venir avec ça. Ne vous en faites pas, m ap vini avèk yo etap pa etap. Donk, jan de sa yo, fò w kòmanse mete baryè ladan yo. Moun nan konnen ke il y a des heures ke ou pa disponib. Fò w ka di moun nan m pa disponib pou tèl lè. Donk, sa se yon premye pati nan pwen an. Lòt pati enteresan ki nan pwen an, se ke gen de seri de moun, yo pa zanmi w, se sousè yo ye. Ils sont amis avec vous juste parce que ou gen yon bagay w ap pote lakay yo. Osito ke ou pa ka pote l lakay yo, yo ale. Sa se pa yon bagay ki move li ye tou non, tout moun ta sipoze gen yon moun ke li ka resouse l tout sa, men e li menm, kisa li pote pou ou an retou? Men m toujou di sa, m ka ba w sa, ou pa ka ban m yon lòt bagay, menm si se pa egzakteman sa ou ka ban m nan, ou pa ka ban m yon lòt bagay, ey, m pa bezwen w pou zanmi m. Sa se, ou mèt di sa w vle, I don't care. Paske se lavi, se ban m m ap ba w. M p ap pale an fonksyon de moun m ap bay ki pa genyen, sa ce sont des œuvres. Je ne parle pas de ça. Je parle de mes amis, des amitiés toxiques. Ou konn leve yon jou, yon moun just voye yon ti di konsa, hey, tu sais, tu m'es passé par la tête et je t'aime bien. Oubyen je t'aime, oubyen tu me manques, et cetera. Sa fè jounen w. Gen moun ki pa menm konn pou l fè w sa menm. Vwa w pou, kòmsi gen moun ki pa itil. Li itil yon lòt moun, men l pa itil ou. Sa w ap fè la? Depi yon moun pa gen anyen pou l ba w, fè pakèt ou, ou ale. Gen moun ki la jisteman pou l ba w des informations, et cetera. Sa se yon bon zanmi li ye tou. Ou konprann? Men gen moun ki la sèlman pou li ramne, pou li pran, pou sa sèlman l ka fè. Donk, sa pou fè sa ou. Les relations toxiques, j'en ai connu pas mal, m etire tout sou mwen. Depi lè sa, tout va pour le mieux. Gen moun, li just deside l p ap ba w anyen. Epi gen de seri de moun ki toujou ap pale de moun. Moi, j'ai un groupe d'amis, nous sommes 15 à peu près. Nou pa janm p ap pale d'idées. Nou pa janm p ap pale de des choses nouvelles ke nou bezwen reyalize, ke nou bezwen fè, et cetera. Youn toujou ap booste lòt. Si ke mwen la, se pa rapò ansanm avèk moun, se toujou ap di, hey girl, ou konnen ou toujou dwe fè tèl bagay, ou toujou fè tèl bagay. Men sa, men sa, ou ka fè tèl bagay, m vle w fè l. Sa se dinamik. M pa pale avè l chak jou. Ma meilleure amie, on se parle pas tous les jours. On se parle presque toute une semaine, ou du moins lè nou ap pale d'idées parce que elle est dans le groupe également. Men m pa pale avè l chak jou, hey, kòman w ye la bagay, oh, zen, non, sa pa itil mwen anyen, j'en ai connu. Tout tan w pase tout ti lavi w bezwen konnen tout sa atis ap fè, tout sa moun ap fè, ki tandans, ki tout bagay ki alamòd, et cetera. Rèv pa w, ou tou mete l sou kote. Sof si rèv pa w ta dekoule de sa. Fò nou pa doute de sa. Paske mwen menm, j'aime bien la mode. Donk, osito ke yon bagay vini, m toujou ap konnen kisa ki pral vini, kisa. Donk, sa se yon enterè. Paske rèv mwen pati apati de sa. Sa se byen. Men avèk yon moun jis paske li bezwen konnen, se kòmsi moun ki tripotay yo. Les relations toxiques, il faut vraiment dire non à ça. Il faut mettre un croix là-dedans paske sa p ap itil ou anyen. Anyen, anyen, anyen. Antoure w de moun ki gen des objectifs, de moun ki vle reyalize des choses bien, des choses extraordinaires, des choses positives dans la vie. E w ap ban m nouvèl. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pataje l, pa bliye like li, pa bliye lese kòmantè w anba li. E m ap di w à très vite pour une autre vidéo.